di w, yon semèn wi cheve m pran pou l pouse. Sa pa anyen monchè, sa pa anyen monchè. Bon m di w yon bagay. Wè papa, se moun Okap nou ye. Nou gen 100 milyon kawo tè Okap la. Kisa? 100 milyon kawo tè. Ah, men papa, papa gen plis tè ke Ayiti. Pa fè sa, pa demanti granmoun, granmoun pa demanti granmoun. Jesi pa ka gen, dat Jesi pa fè moun ri. Pou mwen menm, gran papa m, depi lè m piti m konn sa, gran papa m posede tout lanmè Jakmèl la. Ah bon? Mèsi anpil. Ou pa bon konn? M genlè sou. Men se yon ti blag m vin bay avè nou wi. Ah, ou pa byen. Ou ta ouvè kò la pou pran 20 santyèm nan men m wap vire vire vire. Konn sa l pa ka pran. Ah, Matyas, m pa ba w manti. Pa m nan depi abòdab wi bro. Tout lanmè Okap mwen te. Gen bagay pou fè. E bon ale, mwen m potko menm pale w de lanmè Jeremi an.